Samia, e pa sa wi, Sann. Non, babe. Samia, e pa sa wi, Sann. Kanpe. Samia, e pa sa toujou, non? Malo, malo. Baby, w ap tiye m, baby. Di m non, èske w pa madanm ou ankò, babe? Di m non, babe. Silvouplè, babe. Sann. Pa pike m, non. Wè sa, m sakrifye pwòp ti frè m pou ou, Wisland. Wisland! Zanmi m, gade videyo a kòmansman e lafen. Pa rate okenn minit ladan l. Si w rate yon minit, se tankou ou te rate tout videyo an. Al distrè w, al distrè w. Se istwa yon demwazèl yo rele Wislande. Wislande lan li menm l ap viv avèk mari l nan yon kay. Mari Wislande se Azèd. Azèd li menm renmen Wislande anpil. Ebyen, pa gen sa Azèd ap fè pou l pa mete Wislande okouran. Ebyen mezanmi se la nou wè Azèd li menm ki salye Wislande ki di li pral travay. Ebyen konsa nou wè Azèd t ap pale avèk Wislande konsa. Ebyen se la Azèd te di Wislande l al travay. Ebyen Wislande li menm te asèpte nou wè l te di Azèd pa mize. Ebyen lanmou sa li menm te fokis anpil. Ebyen mezanmi an nou swiv avè m pou nou konnen sa ki pral pase. Bon m tou rele Souliana papa pou vin fè lòbèy paske Azèd soti. M kwè ki poko ap antre. Pral byen pase cheri. Mon amour. Azèd pa la non cheri. M ap tann ou lakay la pou n vin fè lòbèy, sa w panse? Dakò bebe m ap tann ou. I love you. Mwah. Yes. Pral byen pase. Ebyen mezanmi, fason nou te wè Soleana parèt sou Wislande lan, ebyen nou tout ka wè Wislande li menm se yon lesbyèn. Ebyen Azèd li menm ki damou Wislande anpil, men Azèd pa janm okouran èske Wislande li menm lesbyèn. Ebyen an nou swiv avèm pou nou konnen sa ki pral pase. Paske nou wè Wislande lan li menm vin damou Soleana anpil. Ebyen an nou swiv avèm pou nou konnen sa ki pral rive pase. Ann swiv avèm. Lè w vrèman cho. Cho depase bebe. Chalè. Konsa mwen renmen bebe. Yes bebe. Lè m bò kote w m alèz bebe. Bon men Azèd ap gou monchè. Mwen sa m vle, mwen sa m vle bebe. Cheri sa w panse? W ap fè tout devwa w nèt epi tou m ap bay Azèd sa pou ou. Se konsa nou wè Kenèl, Kenèl li menm ki se ti frè Azèd, te kenbe Wislande konsa. Men Wislande lan li menm pa t janm wè si Kenèl te wè l. Ebyen mezanmi an nou swiv avè m pou nou konnen sa ki pral pase. Ann swiv avè m. Kisa? Mennaj Azèd, frè m, ki nan bagay sa? Mwen pa ta konn bagay konsa, antouka. Kote yo la toujou? Ebyen, se konsa nou wè Azèd li menm apèn sot travay. Ebyen nou wè l ap rantre nan kay la konsa. Ebyen mezanmi annou swiv avè m pou nou konnen èske Azèd li menm pral rive dekouvri sekrè sa. Ebyen ann swiv avè m. Ale moun la. Wi. Bebe. Malo nou bebe. Ou vini bebe? Wi, manman ke m ba ou cheri. Li te anndan ou ye. Wi, kisa w fè li te pou mwen? Fò ti manje ki te pou la, bebe. Sa pouse mwen an plis de jwa, cheri. Mèsi cheri. Mwen menm ap fin lòk pou voye pou mwen, m ap fouti repoze, m ap pati, m ap pati pran la cheri. Bon dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi Bondye, de jou an jou m ap renmen w plis pou kado sa w ban m nan cheri. Aprè ap dòmi. Asèd! Frè a! Wi. Byen pase. Byen pase men monchè. Travay m soti la, m on ti jan fatige men epi m t ap repoze m nan dòmi a la tounen. Ou rantre? Kounye a la m sot rantre la wi men. Ah monchè. Monchè ou konnen m bay mal lespri kore nèg yo ou konnen. Kòman gen nèg ki baw presyon li la menm? Bon sa se pou sa ou konnen. Di m sa m tou al pran nèg la la ou konnen mwen m pa ba nèg yo ba dit sa menm. Alèz frè m. Men ou konnen si se pou m bay pou sa m pa menm. Epi m pa kwè gen nèg ki pa ka ban m kredi. Alèz. Se sa m vin esplike w la. Monchè, ou konnen frè m, madanm ou lesbyèn? Ah, monchè, ou wè sa m di w la, m di w kenbe an sekrè sèlman, sèlman. Ki moun ki lesbyèn nan? Madanm nan sa? Wisland, monchè, depi wè m di w. Kote w sot ak enfòmasyon sa menm? Kenbe sa frè m antre nou de frè m. Antre nou de? Wi. Kote w sot ak nouvèl sa la? Bro, dayè se mwen k di w. Jis fè sa pou mwen. Pa gen kenn prèv non. E ou panse madanm mwen, m renmen anpil la, madanm mwen pap twonpe m lan ka yon bagay konsa, yon bagay sal konsa menm. Bon si madanm mwen pap twonpe m a ki gason epi sa ki fi ta kay twonpe m. Antouka frè m sèl sa m tap di w. Yo lage kò w tande men pou pa vin vire bouch mwen la oh. M lage, m lage frè. Kenbe respè pou m tande frè. Antouka veye epi w pa pran nèt. Madanm mwen lesbyèn. Wisland madanm mwen. E sa E twòp tolere fanmi. Li konnen si m pa t kite piti sa antre la li pa ta di tout bagay sa yo, tout mansonj sa yo, li pa ta gen fòte yo sou madanm mwen non. Mwen m konn sa m pral fè. Paske pa gen fanmi ki ka mete m nan divizyon ak madanm mwen. Wiz! Wisland! Bebe! M ale cheri. Wi papi. Suzanne, e gon bagay m pral di w la, m ap bezwen esplikasyon nan men w. Wi baby m ap tande w. Ok. Ou gen lòt moun deyò? Non baby, ou konnen m renmen w anpil, m pral twonpe w ak kiyès? Men ti bebe m pa sòti. E pou sa ti frè m Kenel la di m ou se lesbyèn? Mwen menm baby lesbyèn? Ki kote ou rive a pawòl sa? Se sa m ap di tou. Non baby pa kite moun mete pawòl sa nan tèt ou ditou ditou. Mwen menm be, menm avèk gason m pap twonpe epi se fi m ta va pran. Non se sa m ap di tou m fyè de madanm mwen e m kwè nan ou cheri. E fini baby m pa renmen fanm bay sa o. Mwen menm Wisland non. Be banm di w, wè lè yon moun vin di w yon bagay konsa, pito kouri nan dèyè l paske ou deja konnen madanm ou se pa moun ki pral di w men kòman l ye. Ou konnen m ase byen be. Dakò cheri, m te sè deja. Bebe m sezi wi. M sezi tou. Bebe, pa panse a bagay sa yo tande bebe. Dakò cheri. Dakò cheri. Se sa w t ap di m bebe? Non bebe, nou pral manje. Ebyen nan yon ti moman Azèd te deplase, ebyen nou wè Wisland lan li menm te rele Soliana konsa. Ebyen se konsa nou wè Soliana li menm te avèk Wisland konsa, ebyen nou wè yo tap byen viv, ebyen len tap souri konsa. Ebyen mezanmi annou swiv avèm pou nou konnen sa ki pral rive pase. Ann swiv avèm. Bonswa. Salut. Kòman m ka ede w? Eskize wi, silvouplè Azèd pa la? Non li pa la non, ou pa kite komisyon? Non. Ebyen dakò. Oh! Sa m sot wè la? Madanm Azèd lesbyèn? Fò m di l sa. Baby, m pa ta vle ti ki sot vini la di Azèd yon koze non. Menm si l ta di yon bagay, ou byen konnen mwen monchè, sa pa ka anpeche mwen. Dakò, baby. M ta swete sa. Menm si Azèd ta wè kraze brize. Gason ap toujou rete top. Yes. Sa fè m renmen w la wi babe. Lè m bò kote w, m alèz plis paske lè m alèz. Paske w ban m lanmou. Se sa pou sa. Mwen chaje lanmou lakay mwen, m ap ba ou. Wi, wi, wi. Ebyen, apre Emanyela te fin dekouvri Wislande se yon lesbyèn, ebyen rapid vit, Nwèl te di Azèd sa. Ebyen se konsa Nwèl t ap di Azèd sa konsa, men Azèd li menm pa t janm kwè sa Emanyela t ap di l lan, paske li te fè madanm li konfyans anpil. Malgre ti frè l Ketnèl te vin di l sa oparavan, ebyen nou wè Emanyela vin di l sa ankò, ebyen Azèd li menm pa janm kwè èske Wislande se yon lesbyèn li ye. Ebyen se konsa nou wè Azèd li menm ap fè Emanyela wont, l ap di Emanyela èske se abitye l abitye avè l konsa ki fè li arive vin di madanm li se yon lesbyèn, di m non. Ebyen Emanyela li menm ki fè l vin di Azèd madanm li se yon lesbyèn, se paske avèk Azèd zanmi depi lè yo piti. Ebyen li pa vle Azèd li menm tonbe nan tou. Ebyen mezanmi an nou swiv avè m pou nou konnen sa ki pral rive pase. Lefètke Emanyela ap deklare yon verite, ebyen Azèd li menm ki pa janm vle kwè. Ebyen mezanmi ann swiv avè m pou nou konnen sa k pral rive pase. Ann swiv avè m. Kote nou jwenn li? Paske nou wè. Poukisa? Paske m ap byen viv ak madanm mwen, tande, paske m ap byen viv ak madanm mwen, madanm mwen manje byen pase w, madanm mwen gen bèl gwosè pase w lakay, madanm mwen ap pi byen viv pase w, e sa? Hein? E pwoblèm sa w gen? Pwoblèm kisa? Ebyen ok, pwouve m sa w di a se yon verite non. M pa ka pwouve w se yon verite li ye, e ni m pa ka ba w yon prèv. M pa ka fè sa. Ou sèlman vin ak manti wa, ou di w ap bay plen tèt a zèt ak manti pa vre? Ou byen konnen mwen m pa janm pran nan manti a moun. Epi quand il s'agit de madanm mwen, sa wè, sa e tout sa m pa ta vle pèdi. Dakò, m ap ba w yon sèl konsèy. M pa swete w rantre sou li mal. M ap ba w yon sèl grenn konsèy, kòm se rantre m ap rantre sou li mal, se grangou m grangou, m fin manje oubyen jan ou ka tou kenbe pou yon fwa. Konsèy la, fò w pran l. Kòm m toujou tande yo di, depi w ansanm avèk yon moun konsa, se malchans li mennen pou ou, tout bagay ap vire alanvè pou ou. Jis, m pa swete w kontinye, e m ta swete w gentan wè verite sa m ap ba ou a trè rapid. M pa vle pou malchans lan gentan aji twòp sou ou. Paske lè yon moun lesbyèn, se yon move, trè move, move bagay li ye. Malchans, tout bagay ap mal vire pou ou. Gade, E m pa swete sa pou ou. Konnen mwen deja kòmsi mwen m pa moun ki pran vye manti. Ou wè sa m di w la? A se yon vye manti li ye. Tande, m ap byen viv ak madanm mwen, m pa swete w kòmsi w vin ak yon bagay konsa nan may mwen ditou. Ou wè la? Pran wout lakay ou cheri. Sa se yon mwayen pou m plis alèz avè w, pou n toujou ka pale. Ou wè si w pa deside pran wout lakay ou pandan m ap pale la, m pa menm bezwen met pye w isit la ankò. M dakò, m ap pran wout kay mwen. Men m ta swete w pran konsèy la oserye. M wè konsèy sa plis sanble w. Dakò. Avan w konn sa, l ap twò ta pou ou. Lè sa w ap mouri deja. Dakò. Manti ap tiye nou nou menm. Mache fè tripotay tout jounen, hein. Bay pawòl sou madanm moun, kraze fwaye moun, mache fè sa. Poukisa? Paske madanm mwen ap byen viv pase li. Men poukisa yon moun rayi moun? Paske manje byen pase. Konnen madanm ou, ou pa ka fè l. Baby, mwen renmen lè w ap manyen m, lè w ap touche m, epi w ap ban m tap. Fè m santi m byen. Azèd pa ka fè sa wi. Baby, non. Azèd pa ka fè feeling sa. Sa bon mwen, cheri. Bon, bon, bon. Baby. C'est magnifique. Yes, baby. E klè n ap fè ti bagay ankò. Ok. Lè w pral fè sa la. Bon, mwen sa pou ta mwen. Yes. Azèd. Ebyen mezanmi, nou wè Wislande avèk Solana pran kay la konsa. Paske Azèd li menm t al travay. Ebyen, Wislande li menm konnen a kilè Azèd ap rantre e a kilè l soti. Ebyen, se konsa nou wè ti frè Azèd la li menm apèn ap parèt. Ebyen mezanmi, nou wè l apèn ap parèt konsa. Epi se konsa nou wè l ap met may pou Wislande li menm pa t rive wè l. Epi se konsa nou wè l ap mache ti pa ti pa. Ebyen èske Wislande pral rive wè Kenèl? Ebyen se la Kenèl la li menm li rale telefòn li pou l fè foto moun sa yo. Epi se konsa nou wè l fè foto moun yo epi l tou anrejistre videyo menm tan. Ebyen nou wè Kenèl la li menm ap fè videyo Wislande pou l ka moutre Azèd. Ebyen mezanmi an nou swiv avè m pou nou konnen sa k pral rive pase. Ann swiv avè m. Yo frè m, frè m, frè m, frè m, frè m, kanpe, kanpe, kanpe. Tande, tout sa moun ap di yo pa janm konn kwè. Ou wè, jodi a la, a, tout lè w pa janm konn frè m yo konnen a jodi a m vle w, m vle w kwè nan mwen frè m. Kòmsi ou tounen ak menm bagay sa ankò menm. A, se ke madanm ou lesbyèn. E vre? Wi frè m, se vre m di w. Madanm mwen madivin? Sa ou mèt kwè frè m. E a vre? A, jan m di w la. La, m vle w kwè frè m. Monchè, non, se yon bon frè ou ye wi. Oh, de vre m di w frè m. Fanmi konsa, monchè, fanmi ou madivin vre wi nèg. Ah, wè m ap di a? Anbrase, anbrase. E vre frè, e vre fanmi ou madivin vre wi nèg. Ah, monchè. Ebyen mezanmi, se la nou wè Azèd li menm ki se gran frè Kenèl, nou wè l te arive pike Kenèl konsa, ebyen li te tiye Kenèl on fwa. Ebyen Kenèl la li menm ki t ap bay Azèd anpil verite, Azèd pa t kwè èske madanm li te madivin. Ebyen se konsa Azèd la li menm ki tiye Kenèl, dèske Kenèl la li menm ap bay yon verite. Se pou nou menm te mache ak kouto sa. E vre nou tout rete la fè tripotay, ba madanm moun pot kòz. Se pa vre? Paske fanmiy moun ap pi byen viv pase nou, nou toujou vle detri. Ebyen jodi a e dènye jou pou ou menm. E vre toujou ap ba moun pwoblèm e apre mete moun nan. Se ke madanm ou lesbyèn. E vre? Wi frè m. Se vre m di w. Madanm mwen madivin. Sa ou mèt kwè frè m. E vre? A. Ebyen, se la Azèd vin remake madanm li se yon madivin vrèman. Ebyen, Emanyela te di Azèd sa, Kenèl di Azèd sa 2 fwa, ebyen Azèd la li menm pa janm kwè èske madanm li madivin. Ebyen, Azèd la li menm ki t al reyaji san reflechi, ebyen, nou wè l te tiye Kenèl ki se ti frè l. Ebyen, jounen jodi a, Azèd ki dekouvri ke madanm li se yon madivin. Ebyen an nou swiv avèm pou nou konnen sa ki pral pase. Ann swiv avèm. Aksyon Azèd. Wisland! Wisland. Ki bagay menm? Pantalon detache. Wisland. Mwen bese m wi. Li pa anyen pou mwen non. Jis li te vin wè m n ap bay sen. Epi sa w ap gade a la tou, e besto m wi. Baby, atansyon kouto sa. Ok, bon fè atansyon. Kilòt vyolans konsa. E vre. Non sa mwen e pa sa? Non baby, se pa sa. Se pa sa Wislande? Baby. Pardon. Ou pa di m anyen, ou pa mande m kenn enfòmasyon baby. Sa mwen e pa sa Wislande? Non baby. Sa mwen e pa sa Wislande? Sa mwen e pa sa toujou non? Non baby. Malo, malo. Baby, w ap tiye m baby. Di m non, èske m pa madanm ou ankò baby? Di m non baby, silvouplè baby. Wislande. Baby, pa pike m non. Wè sa, m sakrifye pwòp ti frè m pou ou Wislande. Wislande! Pale avè m non baby. Wislande! Èske n chita baby pou n pale? Eh, ok, vin chita, vin chita, vin chita sou la, cheri. Baby, Ouvè kò w, ouvè kò w. Ouvè kò w Wislande, vin malo. Baby, non, non, baby, non! Pwòp ti frè m Wislande. Wislande, pwòp ti frè m wi m sakrifye pou ou Wislande. Baby. E pa vre? Baby, pa fè vyolans non, tout sa yo te ka pwouve m sa, m t ap di manti. M t ap. Wi, baby. Pwòp ti frè m, baby. Enben se mari w tou wi, Wislande. Vini Wislande, vini Wislande. Wi, san sa Wislande. San ti frè m. Baby, non. Non, mande w padon, baby. Mande w padon, baby. M padone w. Baby. Gade, ay pran ti pakèt ou yo anndan chanm. Eben, ki bò m prale? W al lage m nan lari? Men kote w prale, Wislande? Ale, ale. Baby. Ale, sa, sa, sa. Bebe, mwen di nou dènye moun ou be. Sa w bay tèt ou pwoblèm pou granmesi be ou mete m deyò, ki bò m prale hein? Di m ki bò m prale. Ou lage m nan lari a, ou bliye se madanm ou be. Bebe, bebe kè m pa pale avè w non be. Silvouplè baby, sou se pa sa. Bebe, poukisa w chwazi ap maltrete m konsa bebe? Wislande, pwòp ti frè m wi Wislande m tiye pou ou Wislande, pwòp besti m ankò m imilye pou ou wi Wislande, pou sa m konnen m fè pou ou Wislande. Wislande, satisfè m pa ka satisfè w sou kabann Wislande, hein? Èske se fòs m pa ba w byen? Èske se dous m pa dous ase Wislande? Wislande, jan w konn ap rele wou dou dou, pa kriye wou jay dous, hein Wislande? Yo pa konn fò pa vre, yo pa konn mari m, w ap still rete mari m be, hein? W ap still ret mari m baby, jis yon zanmi vin wè m, w ap fè m tout bagay sa, e pa de kou w pa ban m babe, ou mete m deyò, ki bò m prale hein? Di m ki bò m prale? Lè w lage m nan lari an, hein? Bebe, bebe m pa vle. Wislande! Malo. Wè la? Wè la Wislande? E vre ranse m ta pran sa pou Wislande? Wislande! Malo. Wislande, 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 Wislande. E jwe m jwe avè w twòp, e pa vre? Tolere m tolere w twòp, Wislande. Lè w ap fin avè m jodi a, bèl di m non. Bebe, di m ki bò m prale non bebe. Di m ki bò m prale bebe. Ou lage m nan lari an, ki bò m prale bebe? Di m non. Mete m deyò baby. Ebyen mezanmi, se konsa nou wè Azèd la ap kriye anpil. Nou wè Azèd ap kriye konsa, paske li tiye pwòp ti frè l dèske ti frè l t ap bay yon verite sou madanm li. Ebyen Azèd panse se fanmiy lan ki pa t vle mennaj li an, ebyen jounen jodi an se verite ti frè l lan t ap bay. Malgre Azèd jwenn anpil obsèvasyon de madanm li, Azèd pa janm kwè èske madanm li te lesbyèn. Ebyen zanmi Azèd te di sa, Azèd pa t kwè. Ti frè l di l sa, Azèd pa t kwè. Jis Azèd rive tiye pwòp ti frè l dèske li wè ti frè l t ap di l sa souvan. Ebyen jounen jodi a Azèd vin dekouvri madanm li se lesbyèn, ebyen nou wè Azèd ki gentan dezole paske ti frè l la gentan mouri deja. Ebyen Azèd pa wè sa pou l fè, se sèlman nou wè l ap kriye dèske l tiye pwòp ti frè l, dèske ti frè l t ap bay yon verite sou madanm li. Ebyen jounen jodi a Azèd dekouvri madanm li te madivin. Ebyen mezanmi, m panse ke nou pran leson nan videyo sa. Avan nou aji mal, jis reflechi avan. Paske Azèd la li menm, si l te reflechi avan jounen jodi a, li pa t ap tiye pwòp ti frè l pou lapeti de yon fanm ke l renmen anpil. Ebyen jounen jodi a nou wè Azèd vrèman an tristès dèske l tiye pwòp ti frè l pou yon fanm. Ebyen alafen, Azèd la li menm te vin wont anpil. Ebyen, nou wè videyo a vrèman tris. M panse ke n ap pran videyo sa n ap pataje l. Fè moun vin gade videyo sa pou sa k rive Azèd lan pa rive nou. Deja, pa bliye abòne, like, kòmante, pataje, di m kisa w panse de videyo an. Deja nou di w mèsi, se te Junior Production.